Bonswa tout moun. Videyo sa, m fè l espesyalman pou m adrese m a Johnson Napoléon ke depi 2020, m teni yon seri de pwopo ki pa t enpòtan, de trik ke m te di ki pa t nesesè, paske m pa t vrèman konn Johnson Napoléon. E vrèman, pandan 3 zan sa yo, ke se di byen sèlman m wè sou rezo sosyo a ke Johnson Napoléon ap fè. Sur le plan culturel, misye pote sipò l ak kominote ayisyen an e ede tant d'autres jeunes à émerger, à fè biznis, tout sa. E avan pou m kontinye plis, m di misye felisitasyon, paske m pa t konn si se dimansyon vrèman moun sa yo li te ye. Epi sa te vin pran m 2023, m di ke on nèg konsa m wè k ap fè tout bagay sa yo, pou ki rezon pou m prale o mwa de septanm, pou m pral nan lajistis avèk misye, kòmsi lè w rive devan lajistis se pa sa k byen w pral di de nèg la, epi devan kiyès, devan jij, devan jij blan, e kòmsi m santi m diminye kòm pitit Desalin, e Johnson Napoléon tou, pitit Desalin, antanke Ayisyen, antanke Ameriken dorijin ayisyèn, mwen menm, antanke Kanadyen dorijin ayisyèn, m santi m vrèman pla pou m pral di des choses négatives de on moun m wè k ap fè tout bagay sa yo pandan 3 dènye ane sa yo, ke sitou sa l te fè deja m pa t konnen. Se pou sa, frè m Johnson Napoléon, m prezante w eskiz mwen, e nan kesyon de klas boujwa nwa ke mwen menm espesyalman m ap pwone, m ta renmen wè pran nesans nan peyi Dayiti. M panse ke avèk, kòm enfliyansè, avèk fan de BJ Entènasyonal, on nèg tankou w ka menm kapitèn klas boujwa nwa sa a, pou n retire peyi a kote l ye a, paske se nèg nwa ki rekonèt valè nèg nwa. E m panse fan de BJ yo pral kanpe dèyè w dè aprè ke m fin li de tèks sa yo ki prezante w eskiz e avèk tout kè m, avèk tout senserite m, brother. John Colem Morvan pa gen anyen kont ou. Teni m te teni, pwopo m te teni an 2020 yo jiska 2023, menm m ka menm met 2023 ladan, se de bagay ki pa t kanpe sou anyen, e m fè retraksyon m nan bout videyo sa de tout sa m te di de ou, e m pral, via de tèks fransè kreyòl, m pral li yo la pou ou, e m ap mande tout blogè, tout fan de BJ Entènasyonal, poste yo tout kote, e m ap mande teknisyen m, tout mete tout videyo sa yo sou tout platfòm de BJ Entènasyonal yo, dè aprè m fin li yo la. Monchè, m salye w, e anpil lanmou pou ou frè m, m li w, m gade w, e kòmsi se nan manm nan fanmi m ou soti, e m gen frè m ki reyisi menm jan avè w, menm pakou avè w, m felisite w, sitou m te site non papa w ki te mouri deja, non detay, se te bagay pèsonèl li te ye, se mank deksperyans mwen nan mikwo ki te fè sa, e sa stil de bagay sa yo p ap repete ankò, pou m rabese w, m sal repitasyon w nan sans sa, monchè ekskize, ekskize, e nan tèks mwen yo ou pral konprann sa, e m fè retraksyon de tout sa m te di de ou, brother. Aujourd'hui, je dois vous parler d'une situation dont je suis pas fier. En effet, j'ai commis des erreurs graves envers un membre estimable de la communauté haïtienne. Ces erreurs, j'en suis le seul responsable. Je vais donc tout d'abord m'adresser à lui, car je veux lui présenter mes excuses. Monsieur Johnson Napoléon. Je comprends maintenant la douleur et le désagrément que je vous ai causé. J'en ressens, monsieur Napoléon, du remords. La manière dont les erreurs se sont produites résulte de mon manque d'expérience et de manque de rigueur dans ma pratique médiatique. Ce que je regrette sincèrement, je réalise maintenant que le fait de tenir un micro est un privilège et qu'il ne faut pas en abuser. De telles erreurs similaires ne se reproduiront plus à l'avenir et je ferai preuve de plus de professionnalisme dans mes propos, monsieur Napoléon. Je suis désolé. Je comprends que mes propos envers vous n'étaient pas exacts. Je regrette le tort que j'ai pu causer à votre nom et votre réputation en Haïti, Chili et même aux États-Unis. Mon désir, monsieur Napoléon, est que vous vouliez bien un jour me pardonner. Je m'adresse maintenant à vous tous. Il est bien connu que monsieur Napoléon a réalisé de nombreux accomplissements et contributions positives envers sa communauté. Il a travaillé dur pour arriver là où il est maintenant. Il avait donc à ce que son honneur et sa réputation soient reconnus. Les propos que j'ai tenus à son endroit depuis 2018 et qui ont pu le blesser et même tenir sa réputation étaient sans preuve ni documentation. En d'autres termes, ces propos n'étaient pas exacts et n'auraient pas dû être tenus. En particulier, les allégations suivantes que j'ai faites sont inexactes. Allégations au sujet de sa participation et de mauvaise utilisation de fonds Petrocaribe, blanchiment d'argent et participation à des activités de corruption. Napoléon, Mister Napoléon n'a rien à voir avec de telles situations. Allégations au sujet de sa participation à des activités criminelles. Monsieur Napoléon n'a rien à voir avec de telles situations. Au sujet du collège Azur que dirige Monsieur Napoléon, cette institution n'a à voir ni avec du blanchiment d'argent, ni avec de la mauvaise utilisation de fonds de Pétro-Caribe. Je reconnais que le collège d'Azur a remis des bourses d'études à des étudiants d'origine haïtienne et que c'est sous cette forme qu'un montant de 400 000 a été distribué ainsi dans la communauté. Au sujet des activités commerciales de Monsieur Napoléon au Chili, mes propos étaient sans fondement. Enfin, j'ai tenu sans raison des propos envers le défunt père de Monsieur Napoléon, Monsieur Sainte-Croix Napoléon. Également par respect pour sa mémoire, il y a lieu de rappeler que les accomplissements réalisés par celui-ci similaires à ceux de son fils. C'est au nom de Monsieur Sainte-Croix Napoléon que je vais d'ailleurs faire une donation à la Faculté des sciences humaines de l'Université d'État d'Haïti. Je reviens à vous, Monsieur Napoléon, car je souhaite à nouveau vous réitérer mes excuses. Vous pouvez être certain que je prends la situation au sérieux et reconnais l'impact de mes actions. Mon désir est de restaurer la confiance entre nous et que vous repreniez le cours normal de votre vie. Ça, c'est le texte en français. Le texte créole, je vais lire pour vous. Fanatik John Colem Morvan, fanatik Bebe Jim yo, jodi a mwen dwe pale avèk nou de yon sitiyasyon ke m pa fyè de li ditou. Kisa l ye? Mwen pase de janvye 2020, depi lè m te nan radyo Ekout FM an avril 2023, ap pale de nou de yon manm valab nan kominote ayisyen an. Jodi a m vin di nou ke sa m te konn ap di sou mesye sa a se pa t bagay ke m gen prèv. Ni tou m pa ka pwouve yo. M fè anpil erè la lè m t ap pale de mesye sa a. Erè sa yo, se mwen sèl ki responsab yo. Donk, premye bagay mwen pral fè nan videyo sa a, m pral pale avèk li dirèkteman paske mwen vle mande l eskiz an piblik. Mesye Johnson Napoléon. Kounye a, mwen konprann doulè ak traka bagay mwen di sou ou yo fè w pase. Mwen santi yo, Mesye Napoléon, e mwen gen regrè nan kè m ke m te janm mete tèt mwen nan pozisyon sa a. Fòk mwen di w, mwen pa t gen ase eksperyans nan zafè medya, sa ki fè m vrèman regrèt. Kounye a, mwen reyalize ke kenbe yon mikwo se yon privilèj, e mwen ak lòt moun ki gen mikwo nan men nou yo pa ta dwe abize privilèj sa a. Mwen pran angajman pou m pa fè erè konsa ankò nan lavni, e mwen pral montre plis pwofesyonalis nan pawòl mwen yo e jan m ap apwoche dosye m yo. Mesye Napoléon, mwen dezole, m konprann kounye a ke bagay mwen te di sou ou yo pa t vre. Mwen regrèt ke pawòl mwen yo fè w abi e yo sal repitasyon w an Chili, Ayiti ak Etazini. Dezi kè m, Mesye Napoléon, se pou yon jou ou padone m tanpri men. Kite m pale kounya a ak nou fanatik ak BBJ yo. Nou tout konnen ke Mesye Napoléon reyalize anpil gwo bagay e li kontribye bagay ki pozitif nan kominote a. Li travay anpil e nan kondisyon ki difisil pou l rive kote l ye kounye a. Mesye Napoléon ta dwe kounye a ap jwi tout dwa ak lonè repitasyon sa a li bati a pa li. E m rekonèt sa tou. Pawòl mwen di sou li depi 2020 yo sal repitasyon l, bagay mwen di sou li yo te san prèv, e jouk jodi a m pa gen okenn dokiman ki ka pwouve sa m di yo, pou m di nou byen pawòl sa yo pa t verite e m pa t dwe di yo tou. M di anpil bagay sou mesye Napoléon ak fanmi l, mwen vle adrese sa yo an patikilye. Konsènan patisipasyon mesye Napoléon nan move itilizasyon fon Petwo Karibe a, lave lajan pou politisyen oswa patisipasyon l nan aktivite koripsyon, Msye Napoléon pa gen anyen pou l wè ak lajan Petro Caribe a. M pa ka pwouve sa, m te di nou yo. Mwen te di nou ke Mesye Napoléon patisipe nan zafè dwòg e lòt aktivite kriminèl. Mesye Napoléon pa gen anyen pou l wè ak zafè dwòg e m pa ka pwouve sa m te di yo nou yo. Konsènan Azui Collège, Mesye Napoléon ap dirije enstitisyon sa a pa t nan lave lajan Petro Caribe vre e li pa t fè move itilizasyon fon Petro Caribe a vre. Mwen rekonèt ke Azui Collège te bay bous detid pou etidyan ayisyen te ka etidye Etazini e 400 000 dola, 400 000 dola a se te lajan pou peye pou etidyan, se pa t lajan li t ap lave pou moun ki abite, ki lapide lajan Petro Caribe. Mwen vle nou klè sou sa. Konsènan aktivite komèsyal Mesye Napoléon genyen nan peyi Chili, mwen pa t gen okenn papye ni prèv ki ka sipòte pawòl m te di nou yo. Finalman, mwen te di yon pakèt pawòl san okenn rezon sou papa Mesye Napoléon, Mesye Sainte-Croix Napoléon, Bòs Sonson. Mwen santi m te san respè pou memwa Mesye Sainte-Croix Napoléon, ke daprè sa m vin konnen kounya a, ki te yon mesye ki travay di pou pitit li yo rive kote yo ye jodi a. Pou sa, m mande Mistè Napoléon, Mesye Napoléon padon. Jan Mesye Napoléon mande, mwen pran angajman pou m bay lekòl jounalis nan Fakilte Syanzimèn nan Inivèsite Deta Dayiti yon don nan non papa l, Mesye Sainte-Croix Napoléon, pou ede fòme fiti jounalis pou Ayiti. Mwen tounen ankò avèk ou, Mesye Johnson Napoléon, paske mwen vle ankò repete ekskiz mwen yo piblik ak ou. Ou ka asire w ke mwen pran sitiyasyon sa a, mesye, m pran sitiyasyon sa a serye, e mwen rekonèt enpak pawòl m pa ka pwouve yo gen sou vi pèsonèl ou, sante w, sou biznis ou yo, e sou vi pitit ou yo. Dezi kè m se pou n fè sa n kapab pou n retabli konfyans ke n te genyen nan sosyete. Avan m te kòmanse pale de ou sou entènèt la, pou w ka kontinye viv lavi w nan nòmalite jan sa te ye pou ou John Colem Morvan. E jan m t ap di nou, m te oblije fè videyo sa pou ekskize m oprè de Johnson Napoléon, paske m pa wè John Colem Morvan, pitit Desalin, ki pral kanpe anfas Napoléon, jèn gason k ap ede nan peyi Dayiti e nan kominote kote l ap fonksyone. Bon, nan tout kominote ayisyèn nan kòm yon manm valab, kote ke m pral di de trik ki pa nesesè devan yon jij aletranje de Johnson Napoléon. E m swete Johnson Napoléon padone m e asepte ekskiz mwen sa yo m voye ba li la a via videyo sa a. Anpil lanmou frè m, fanatik BBJ, fanatik Johnson Napoléon. M swete ke nou konprann tout bagay yo, tout tan nou vin gen plis dimansyon, nou vin plis pwofesyonèl, e s on respè l ye. Johnson Napoléon ap itil kote pa l, m ap itil kote pa m, e yon lè nou tou lè de ap fè menm bagay nan peyi Dayiti, l ap nan bizisman, l ap jwenn sipò m kòm enfliyansè, l ap jwenn sipò lòt. M renmen nou anpil e m renmen fanatik Johnson yo, m renmen fanatik John Colem Morvan, e m swete Johnson Napoléon gen dimansyon pou l asepte ekskiz yo piblikman e kontinye travay li. Mèsi anpil tout moun.